Oligak kowonpi yo tèlman gentan konprann konstitisyon sa a, se bib yo li ye wi, se yon bagay yo li ye wi. Se ri y ap ri nou nan kwen wi. Nou kite peyi a nan men yo ak li. Paske yo konn kòman byen pou yo travay. Avèk konstitisyon sa a, pou yo travay, pou yo fè ke tout sa yo bezwen nan leta pou yo kaptire l. Sa vle di move kontra. Zafè 123 milyon sifaktirasyon, 194 milyon gaz. Se yon ti egzèsis. 123 plis 194. Sa fè 123 plis 194, 317. 317 milyon dola. Nan men yon sèl fanmi. Sa vle di se yo ki te pitit Desalin oubyen se yo ki te rele Desalin, se yo ki te rele Christophe, Pétion, Capois. 317 milyon dola pou 4 a 5 èdtan kouran nan Pòtoprens chak jou. Tout rès peyi a nan fè nwa. Men sa pa fè pèsonn anyen. Men pèp la, ouvè zye w. Klere zye w pou w konprann batay la jodi a. Batay la se pa yon batay pou mwen li ye. Sa, poukisa se mwen? M pa, se yon batay pou ou. Ann fouti egzèsis konbyen kòb jodi a k depanse. Taiwan nou prete 150 milyon dola. General Electric n achte l pou 57 milyon dola. Sa fè 207 milyon. Anndan Taiwan nan, se la n achte poto elektrik yo. Bon, trezò piblik la. Non, trezò piblik la peye poto yo pou nou, pou anviwon 2 milyon dola. Pou tout peyi a nèt, wi, poto elektrik. E m remèsye moun sa a nan sektè prive a tou ki te bay Leta opòtinite sa a. Paske se sa n bezwen, wi. Nou pa gen kont avèk pèsonn. Nou gen kont avèk nèg ki konprann kòmsi peyi a e pou yo li ye. N ap retire l anba grif ou. Paske l pa pou ou. Sa vle di se avè w nou gen kont. Men moun k ap ede nou, okontrè. Ann pran egzanp poto elektrik yo. Poto yo te dwe koute 5 milyon dola. Nou jwenn yon moun ki kolabore avèk nou nan sektè prive a. Poto yo koute 2 milyon, petèt 100 milyon dola. Pou tout peyi a. N achte 11 milyon, 11 406 poto. Sa vle di tout peyi a jodi a gen poto elektrik, m konnen sa se trezò piblik. Jeneratris apèl dòf fin pase pou tout peyi a nèt, pou tout ti vil yo. Pa gen yon seri de ti vil ki bezwen 200 kilowat, 300 kilowat. M kwè sa ki bezwen pi gwo a, li pa, m pa menm kwè li rive yon megawat. Pou tout peyi a. Sistèm solè, sa vle di sa yo se trezò piblik. Sistèm solè la pou 25 milyon dola, total pou 25 megawat. Pou mete nan tout ti vil sa yo. Ebyen fè yon kalkil non. 25 milyon plis 4 milyon, sa fè 29 milyon, plis 207 milyon. Hein? Sa fè 236 milyon dola. Nou wè konbyen kòb ki rete nan 317 la toujou? Se pou m di nou ke se yon peyi kote yon gwoup te deside fè yon piyaj avèk yon dilapidasyon sistematik de peyi a. Sa vle di nou pa kapab jodi a, mwen menm mwen di nou sa, batay avèk oligak kowonpi isit, se grenn batay sa a ki gen pou pèp sa a pou genyen.